Bonjou Facebook, bonswa Facebook, bonjou YouTube, bonswa YouTube, bonswa e bonjou tout rezo sosyo yo. Maten an, mwen vini pale ansanm avè nou. Nan non Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an. Amèn. Mwen vin pale, poukisa mwen vin pale avè nou? Paske gen anpil kretyen katolik, se wè y ap fè chaplè, men yo pa konnen litilite, lavalè chaplè a. Chaplè a gen yon valè enòm, gen yon fason pou fè l. Premyèman, nou konnen ke lè w fin fè premye Glwa o Pè la, ou fè Notre Père, aprè sa, ou di twa Je vous salue, aprè ou fè Glwa o Pè epi ou kòmanse. Men pa bliye nan chaplè a nou genyen 10 dizèn pou fè de yon. Lè w fin fè 10 dizèn nan, pa bliye chak dizèn yo, yo reprezante yon pwoblèm. Ou ka chwazi, yo gen 10 pwoblèm, yo gen 10 imilyasyon, yo gen 10 desepsyon, yo gen 10 p ap travay, yo gen 10 gerizon, yo gen 10 liberasyon, yo gen 10 deblokaj, ansiswit, papye siyen, papye debloke. Men lè se m di w, ou menm k ap fè chaplè a, fòk ou fè avèk lafwa. Lafwa kòman? Ou kenbe chaplè w nan men w, ou kòmanse ap medite, epi w ap fè chaplè a kòmsi ou detache w de ou menm pou w antre dan la reyalite anndan Vyèj la. D'où la Vyèj Mari li sansib pou pitit li lè pitit ap fè chaplè. La Vyèj Mari tèlman renmen lè w ap fè chaplè, se ladan li pran plezi, se ladan li menm li santi ke l ap viv li ansanm avè w. Men kretyen katolik yo jiskaprezan gen anpil nan yo ki pa konnen lenpòtans chaplè, jis yo konn fè chaplè pou chaplè. Men chaplè pa fèt pou chaplè, chaplè fèt pou jwenn gras, pou jwenn benediksyon, pou jwenn deblokaj, pou jwenn travay, pou jwenn sa w te pèdi, pou retwouve l nan chaplè a. Se poutèt sa maten an, ou menm k ap tande m, les internautes, ou menm k ap tande m, zanmi Facebook, zanmi YouTube, zanmi Instagram, e zanmi tout rezo sosyo, Facebook, pa bliye gen yon rezon. Gen yon rezon maten an pou m vin pale avè w, pou m vin di w ke la Vyèj Mari p ap janm abandone w. Men vin di w sa, poukisa m vin di w sa? Paske atravè chaplè a, gen bagay k ap fèt. M vin di w sa, atravè chaplè a, gen deblokaj k ap fèt. M vin di w sa, atravè chaplè a, gen bagay ke w pa t espere ke w pral jwenn. Paske la Vyèj Mari, li se lentèmedyè ant mwen menm avè Bondye, ant nou menm avèk Bondye. Lè w di telefòn nan sone, telefòn nan sonnen, anwo nan syèl la, resepsyonis lan gentan pran l, se la Vyèj Mari, li rezime li, pote l bay Jezi, Jezi menm pran li, pote l bay papa l. Sa di ke pa bliye, lapriyè se yon etap, se yon echèl. Lè w priye la Vyèj Mari, ou priye la Vyèj Mari pou l al entèsede oprè de Jezi pou ou. Pa bliye nan pye kwa, nan pye lakwa, nan pye lakwa menm, Jezi te di, madanm, men pitit ou, pitit men manman w, se depi lè sa a, Bondye te remèt nou, Jezi te remèt nou la Vyèj Mari kòm manman nou. Se pou sèt rezon, ou menm k ap tande m la, ou menm k ap swiv mwen la, ou menm ki pral viv lafwa sa ansanm avè m, m ta renmen w balanse men w. Pandan w ap balanse men w, fèmen zye w pou w viv lafwa sa. Bondye, ou fidèl, ou p ap janm pa la. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans, e mwen konnen w ap aji. Bondye, ou fidèl, ou p ap janm pa la. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans, e mwen konnen w ap aji. Jezi, ou fidèl, ou p ap janm pa la. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans, e mwen konnen w ap aji. Depi m rankontre w Jezi, Papa, lavi mwen chanje, Jezi. Depi m rankontre w Jezi, oh, mwen pa menm moun nan ankò. Leve men w pou di sa, gad sa w fè pou mwen. Oh Jezi, gad sa w fè pou mwen. Oh Jezi, ou retire m nan labou peche m yo, ou pa kite m tonbe. Lè fanmi m abandone m, mwen. Mwen pa t wè wout pou m pase. M leve tèt mwen, m rele Jezi, oh. Dosye m yo deklase. Kretyen k ap lapriyè, gad sa w fè pou mwen. Oh Jezi, gad sa w fè pou mwen. Oh Jezi, ou retire m nan labou peche m yo. Ou pa kite m tonbe. Wi, gen rezon. Gen anpil nan nou dèfwa nan lavi a, nou pa vle konprann sa Bondye fè pou nou. Gen anpil nan nou nan lavi a pa vle konprann si w la toujou, se gras avèk Bondye. Wi, depi kòmansman ane a, w ap goumen, depi kòmansman ane a, Bondye ap goumen pou l ba w lavi, jiskaprezan gade w la toujou. Si Bondye pa t la, kisa w t ap fè? Alè konsa, zo nan kò w pa t ap kapab pran pou l ta fè yon bouton. Men Bondye te la, Bondye te gade w, li te pwoteje w. Men ou menm aprè midi an, èske w prè pou kite Bondye antre nan lavi w? Èske w kwè ke Bondye ka fè tout bagay pou w? Si w kwè sa, balanse men w. Pandan w ap balanse men w, sonje gen yon dosye ki twòp pou ou. Sonje gen yon bagay ke yo te di de ou menm ke w pa t kapab rezoud. Men ou menm aprè midi an, maten an, nan moman sa menm kounye la, di Jezi degaje w avè m. Di Jezi fè wout avè m. Di Jezi pase avè m. Paske lè Jezi pase avè w, pèsòn p ap gen pouvwa bloke w. Lè Jezi debloke w, pèsòn p ap ka bloke w ankò. Paske lè Jezi bloke w, debloke w, li debloke w nèt. Lè li bloke w nèt, paske Jezi se lavi. Jezi, li se kòmansman. Jezi, li se sila a ki pa janm abandone. Se poutèt sa, maten an menm nan moman sa, n ap leve vwa nou ansanm pou nou di, Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non w. Se pou yo rekonèt se ou ki Wa. Se pou volonte w fèt sou tè a tankou nan syèl la. Pen nou bezwen chak jou a, ba nou li jodi a. Padone sa nou fè w tankou nou padone moun ki fè nou kichòy. Pa kite nou pran nan pyèj, men delivre nou ak sa ki mal. Manman Mari nan pye kwa a, yo te di, Madanm, men pitit ou, pitit, men manman w. Depi lè sa a, nou te pran manman Mari kòm manman. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou. Li beni w pase tout fi, li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sent, ou se manman Bondye, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a, ak lè nou prèt pou nou mouri. Amèn. Viv Papa, Pitit la ak Lespri Sen an, depi nan kòmansman, ni jodi a, ni toulèjou pou tout tan gen tan. Amèn. O Mari konsi san peche, priye pou nou ki avon e pou Notre-Dame de la Guadalupe, priye pou nou manman Notre-Dame d'Immaculée Conception, priye pou nou manman Notre-Dame d'Altagrace, priye pou nou manman Notre-Dame de Lourdes, guérissez les malades, Notre-Dame de Lourdes, guérissez les malades, Notre-Dame du Perpétuel Secours, secourez-nous, secourez Haïti, secourez le monde entier, protégez l'Église de notre foi et bénissez nos enfants. M pa t fè priyè sa pou mwen menm, pou glwa m. M pa t fè priyè sa paske mwen bon. Men m te jis vin pale a, m te fè priyè sa, se te nan non Papa a, Pitit la, ak Lespri Sen an. Amèn. Ou menm ki fin tande priyè sa, pa bliye, ou gen yon bagay w ap fè pou mwen. Ou pral abòne chanèl televizyon, radyo televizyon Notre-Dame de Guadalupe Sent Aleksann. W ap senpleman klike sou link lan. Lè w fin klike sou link lan, w ap abòne. Lè w fin abòne, w ap pataje. Lè w fin pataje l, w ap like li, epi w ap fè kòmantè. Paske kenbe fèm, mwen fèt kare lage priyè pou ou toutotan ke ou ta renmen grandi, chanèl la grandi, envite zanmi w pou abòne avèk chanèl la. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. M di w sa ankò, chanèl la se Radio Télé Notre Dame de Guadalupe. Ou mèt al abòne l kounye. Bondye beni w.